baraj idwoelektrik sou flèv Latibonit nan peyi Dayiti. Baraj Pelig twouve li nan depatman Sant peyi a, a 52 kilomèt de Pòtoprens e a 9 kilomèt de Mibalè. Okòmansman, reyalizasyon baraj sa a te rantre nan kad yon pwojè agrikòl nan lane 1930 pou Vale Latibonit, sa ki te pral abouti ak kreyasyon yon baraj nan lane 1956, epi tou kreyasyon yon lak atifisyèl ke nou tout konnen sou non Lak Pelig. Plis de 20 tan aprè, te pral genyen konstriksyon yon izin idwoelektrik ki te fini nan lane 1971 epi ki te kòmanse fonksyone menm ane sa a. Se kò enjenyè lame peyi Etazini ki te konstwi baraj idwoelektrik sa a, avèk finansman Bank d'Import Export, sa nou rele Exim Bank lan, ki se yon ajans de kredi ekspòtasyon amerikèn. Baraj idwoelektrik Pelig la genyen 3 motè tibin Francis de yon pwisans de 15,5 megawat. Men, depi kèk ane, genyen yon depo de sediman epi limon ki vin stoke nan fon lak la, sa ki redwi aktivite epi kapasite santral idwolik la pou li bay kouran, sitou akoz de deforestasyon. Vin ajoute sou sa yon ogmantasyon de 120 pousan de moun ki bezwen kouran elektrik nan Pòtoprens ak nan zòn anviwonant yo, sa ki lakoz ke santral idwoelektrik la ap fonksyone o minimòm, menm si gen tantativ ki te fèt pou reyabilitasyon santral idwoelektrik Pelig la.